Yon gran bonswa ak tout fanatik nou yo, ak tout entènot nou yo. Mwen salye nou trè fò nan lè sa a, ke gras Bondye kouvri nou. Se emisyon pa w la ki antre lakay ou nan lè sa a. Pataje, like e kòmante. Bondye va beni w. Ke gras Bondye kouvri w nan lè sa. Ann travay pou le Seyè. Ann fè emisyon sa mache. Ann fè chanèl sa mache. Ann travay. Bondye pa janm manje swè lòt. Si w fè l mache se yon evanjelizasyon w ap fè pou Bondye. Ann travay avan solèy la kouche. Gras Bondye kouvri nou. Dieu d'amour, Dieu de miséricorde, Dieu de salut, Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou egzalte non w. Mèsi Seyè pou gras ou, mèsi Papi cheri. Nou te dòmi, nou leve, se yon gras ke w fè nou Seyè. Gen sila ki te dòmi menm lè avèk nou ki pa reveye, men nou menm se yon gras ke w fè nou. Kalte nou peche devan w, kalte nou pa bon devan w, men w fè nou gras Seyè. Mèsi pou jounen sa Senyè de 3 fwa 5 ki kòmanse Senyè Dye. Nou remèt jounen an nan men w papi cheri. Alelouya nan lè sa Senyè de 3 fwa sen men kote n pral pale ansanm avèk entènot nou yo, fanatik nou yo Seyè. Tanpri papi pran premye plas nan nan sa n pral fè a Senyè Dye. Dezabiye nou ak lachè e lesan, abiye nou ak pouvwa Sentespri w. Prezans ou enpòtan pou nou nan lè sa glwa a Dye. Asiste nou, pa kite nou sèl, pa kite nou poukont nou, dirije nou, kondwi nou. O non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Glwa a Dye, glwa a Dye. M ap envite nou louvri Bib nou ansanm avèk mwen, se nan Galat chapitre 5, le vèsè 16 jisko vèsè 26. N ap li nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Glwa a Dye. Kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Se poutèt sa, men sa m ap di nou, Kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Pa obeyi egzijans kò a. Kò a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans Sentespri Bondye a. Konsa tou, Lespri Bondye a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans kò a. Se de bagay ki pa mache ansanm menm. Se sa k fè nou pa kapab fè sa nou vle. Men si se Lespri Bondye k ap dirije lavi nou, nou pa anba lalwa ankò. Se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun fè. Se imoralite, malpwòpte ak vis. Sèvi zidòl, se fè maji, se youn fè lòt lènmi, se fè kont, se fè kont, se fè jalouzi, fè kòlè, se youn pa vle wè lòt, se fè ti pil gwo pil, youn anvye sò lòt, yo yo tafyatè, yo saf konsa, ak yon bann lòt bagay ankò y ap fè. Mwen deja di nou sa, epi m ap repete l ankò pou nou, moun ki tout bagay, moun ki fè tout bagay sa yo p ap antre nan peyi kote Bondye wa a. Vèsè 22, Men Lespri Bondye bay, men Lespri Bondye bay, renmen, kè kontan, kè poze, pasyans, bon kè, seryozite, li fè ou gen bon manyè, li fè ou aji ak dousè, li fè ou youn kontwole, li fè ou konn kontwole kò ou. Lalwa Moyiz la pa kont okenn nan bagay sa yo. Moun ki moun Jezi Kris yo fè kò a mouri ansanm ak tout egzijans li yo, ak tout lanvi li yo. Lespri Bondye, Lespri Bondye a ki ban, Lespri Bondye a, li dirije lavi nou nan tout bagay. Pa kite lògèy monte nou nan tèt, pa kite lògèy moute nou nan tèt, pinga youn chèche lòt kont, pinga youn rayi sò lòt. Glwa a Dye, glwa a Dye. Alelouya. Frè m, sè m yo, nan pasaj sa nou sot li a, m ap envite nou toujou kontinye li l. Mwen menm mwen kòmanse l nan vèsè 16 jisko 26, nou menm nou ka kòmanse l depi premye jisko final, glwa a Dye, jisko 26. Nou wè sa sa egzijans kò a ka fè nou. Egzijans kò a, li ka fè nou fè malpwoprete, li fè nou fè bagay ki pa dakò avèk volonte Bondye. Li fè nou fè imoralite, li fè nou fè, li fè nou tafyatè, li fè nou fè maji, li fè nou sèvi zidòl. Li fè nou youn rayi sò lòt. Li fè nou youn rayi lòt. Nou youn ap goumen avèk lòt. Li fè nou youn, li fè nou youn pa vle wè lòt. Men sa Sentespri Bondye renmen. Sentespri Bondye, Sentespri Bondye a bay kè kontan, lajwa. Li fè nou konn kòman pou n kontwole kò nou. Li fè nou genyen dousè. Li fè nou konn kòman pou nou aji avèk yon frè nou, sè nou. Men, Sentespri pa mache ansanm avèk egzijans kò a. Se de bagay diferan. De bagay diferan sa yo, yo pa mache ansanm. Paske, Egzijans kò a, li gen anpil move bagay ladan l. N ap swiv sa k ap pase nan mond lan kounye a. Youn ap tiye lòt. Se egzijans kò a ki koz sa. Se egzijans kò a ki koz nou youn ap tiye lòt, ap kidnape, ap mande anpil lajan. Se egzijans kò a ki koz sa. Pou yo kapab byen abiye, pou yo kapab manje, pou yo achte machin, pou yo wè yo gwo, pou yo wè yo gran nèg. Tout sa yo se egzijans kò a ki koz sa. Yo fè nou youn rayi lòt, fè nou youn ap goumen, ap joure, nou youn pa ka alèz ansanm avèk frè nou, sè nou. Tout sa yo se egzijans kò a. Ann swiv sa egzijans Sentespri Bondye a bay. Egzijans Sentespri Bondye a menm, li bay kè kontan, lajwa, renmen, dousè. Alelouya! Li bay dousè, kòman pou konpòte w, kòman pou mache avèk lòt, li fè w konn konpòte kò w byen. Li diferan avèk egzijans kò a. Egzijans kò a fè w bwè tafya. Egzijans kò a, li fè w ògeye. Yo diferan. Frè m, sè m yo, men sa m ap di nou. Ann kenbe kò nou pwòp. Ann kreye yon fason pou n kontwole kò nou. Pou n kontwole kò nou. Se nou menm pou n kontwole kò nou. Pa kite kò nou kontwole nou. Pa kite egzijans kò a ba nou presyon. Se nou menm ki pou ba l presyon. Lè l vle nou fè yon bagay, nou sipoze frape pye n atè pou n pa dakò ansanm avèk sa. Pa bliye, Jezi Kris ap retounen. Si nou youn nou gen yon bagay nan sa yo, nan tout sa k sot site yo la, nou p ap ka eritye wayòm syèl la. Nou p ap ka ale kote Bondye wa ye. Nou p ap kapab. Nou p ap kapab. Kalte mizè n ap pase sou tè sa a pou nou wè nou pral pase yon lòt pi gwo mizè. Pou nou pral brile nan lanfè. Nou pral brile nan lanfè, nou pral pran yon lòt soufrans ki p ap janm fini, pou letan e pou letènite. Sa t ap grav anpil anpil pou nou wè pou n pa ta eritye wayòm syèl la, kote Bondye t al, Jezi Kris t al prepare pou nou an. Sa t ap grav anpil anpil. Ann mete tèt nou ansanm, frè m, sè m yo. Ann reyaji byen, ann suiv kòmandman Bondye yo. Ann suiv nan Bib la kòman l mande pou nou konpòte nou, frè m, sè m, pou nou kapab sove. Paske lanfè a pa dous, frè m, sè m. Pa bliye, Jezi Kris ap retounen, Jezi Kris alapòt. Ouvri Bib nou ansanm avèk mwen pou n li Matye 24, Matye 24, vèsè 3 a 14, pou nou wè sa l di. Lè disip li yo te pwoche bò kote l, yo te mande l, Mèt, manyen di nou ki lè bagay sa a va rive. Pou nou li l, pou nou wè ki sa l te di, pou nou wè tan an fini, pa gen tan ankò, Jezi Kris alapòt, frè m, sè m. Bondye ap.